Ti mesye moute nan live nou. Depi nou wè John Colem Morvan leve bonè konsa, gen bagay. Gen bagay, gen bagay, gen bagay ki pase nan la repiblik. Konn sa n ap fè? Pataje live nou, di m la. Te m al dèyè kle m. Pataje live nou, di m la. M al dèyè kle m. Bon, ti mesye m salye nou. Anpil respè pou nou mesye. E John Colem Morvan toujou ap pale avè nou. Toujou di nou tout sa k ap pase nan la repiblik. Lè w ap dirije l bon, ni pou ou, ni pou mwen, ni pou li, ni pou X, ni pou Y, ni pou Z. M santi te gon malè k ap vini. M santi te gon malè ki gen pou vini kèlke pa. E Mèt Dorval mouri bò kot kay prezidan. Yo rive, y asasinen l, pa gen ensekirite, pa gen anyen, kole kole a kay prezidan. Jovenel Moïse. Epòk genyen sa k rele peyi cho a lepòk 2019 7 fevriye, Jovenel Moïse lakay li pou kont li avèk de twa grenn sekirite mal pa menm byen byen fòme menm, se zanmi k ap sot a vye moto vin bay misye ti kowòm. Aktyèlman la a, Aktyèlman la, si w ap mande pou Jovenel Moïse, Jovenel Moïse tonbe. Ah, bon, m pa kwè moun ki ofisyèl nan la repiblik, moun ki chèf nan peyi a, te ka chwazi ap bay manti sou prezidan. Jovenel Moïse asasinen. Kolonbyen, Venezyelyen, nèg yo debake kay prezidan, dwòn anlè, sètadi si prezidan ta ap sove pou yo asasinen l. Depi minwi, medam, mesye, nèg yo prepare gen kontwòl tout teritwa kot prezidan an ye a. Finalman, nèg yo atenn prezidan, yo fann misye. Madanm misye pa gen konfimasyon si l tonbe. Men Jovenel Moïse pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la a, misye tonbe. Eske Baz Galil, lè w ap travay pou li, li ba w sekirite? Jamè. Eske gang G9, lè w ap travay li ba w sekirite? Jamè. Men sèl sa m ka di w, anpil grenn Ayisyen te gentan okouran sa k pral rive Jovenel Moïse. Paske a ment repriz yo toujou ap pran egzanp prezidan Guillaume Sam. Jovenel Moïse tonbe la. Ah. Gilbert Louis pa gen kesyon de eske se vre Jovenel Moïse asasine yè swa. Ou wè m sezi men chiklèt m ap manje sou nou. Chiklèt m ap manje sou nou, sètadi m pa gen respè pou nou. M sezi wi. Prezidan, yo asasinen prezidan repiblik lan. Anbasad yo okouran, pandan mwen menm mwen avè nou n ap pale la a, anbasad yo okouran a katrè di maten. Jis an Espay, yo rele m la pou di m men anbasad potko janm konnen, anbasad konnen katrè di maten. Yo fann tèt Jovenel Moïse. Baw! E m pa konn kot sekirite misye te ye. Misye ap dòmi a madanm ni. W ap viv nan yon peyi chaje nèg ki gen mwayen nan men yo. Chaje gang, chaje nèg w ap fè mal nan la repiblik. Ou fè Venezuela mal, ou fè yon pakèt ti peyi nan rejyon an mal ou pa menm rann kont si w fè enmi. Ou pran kòb yo gaspiye epi w ap blanchi yon ta de lòt nèg. W ap fè enmi ou pa janm konn si w fè enmi. E enmi misye fè yo se enmi ki plis pisan yo. Pou li menm se mache blanchi kowonpi Pòtoprens li panse e kowonpi yo ki pi danje, se blanchi Lamòt, se blanchi yon pakèt vòlè minis, se ba yo dechaj depi 91 pou no jou epi konsèy dè minis. Peyi pa dirije konsa, peyi pa konn dirije a yon sèl moun. W ap dirije avè yon sèl ou menm, men yo asasinen w sa vle di w pa anyen. Lè w wè boulva devan w, se lè sa pou w pran rekil. Lè w wè w ap dirije, se ou k mèt mèt, se ou k fè mare, se ou k ap tape, yo tape w. De fason otomatik. E sa fè m mal. Se yon nèg m te bezwen wè k pou pa prezidan ankò pou l wè kòman yo pral imilye l. Men asasina misye pa piti non. Jovenel Moïse gen gwo dosye nan menn. Jovenel Moïse bay diyiye moun. Ou gen enmi nan la repiblik zanmi m. Pa panse nèg yo pa tap manje w. Nèg yo k manje w. Nèg kap asasine w nan li konn manje avè w, li konn bwè avè w, li konn chanm ou, li konn kote w kouche. Nèg ki vin defann ou an. Kay ou anpil, ou te ka dòmi, ou te ka dòmi anba nan sousòl, ou te ka dòmi yon lòt kote. Kounye a, pale kote sekirite prezidan te ye. Pale kote sekirite prezidan Jovenel Moïse te ye. Ministri yo jounen jodi a la, kisa k pral tonbe la? Eske kounye a n ap tann se anbasad ki pou ba nou moun ki pou dirije peyi a? Humm L'affaire de Jovenel Moïse c'est du passé. Kounye a la nou bezwen Ayiti, nou bezwen jèn gason, jèn fanm ki pou dirije Ayiti. E pa ti malpwòpte, eskize lekspresyon medam mesye, granm maten sa a. E pa ti malpwòpte minis sa yo ki gen la a, ti kokorat phtk ki pou ap vin di nou men peyi. Epi pandansetan, men sa yo fon prezidan nan figi nou tout la. Lè m ap gade, lè m ap tande detonasyon yo, w ap gade dwòn k anlè, men rivren yo la. On prezidan ap asasine, tout moun nan zòn nan, kòman w fè yo ap anrejistre pil katouch sa yo, yo sou kamera, kout fil pa fèt agoch, kote Dimitri Herard, kot palè nasyonal, kot ISGPN, kot 4 tim, kote nèg yo nan moman menm yo pral egzekite prezidan an. E pa de bri k pa fèt, depi sou premye grenad la, E pa ti grenad wi medam mesye. Nèg yo itilize grenad, nèg yo vin a dwòn, nèg yo vin a yon pakèt bagay pou yo asasine Jovenel anndan an. Jovenel tonbe, e pa blag kap pale avè nou la, yon prezidan an fonksyon ki pa gen parleman, ki pa gen anyen kòm, pa gen pouvwa jidisyè, se sèlman prezidansyèl la ki gen kòm pouvwa, m pap menm pale de egzekitif. Paske minis yo pa anyen yon mèd e sa Jovenel di k pase ak pase avèk nèg Cherif Abdala avèk Laurent Lamothe. Men ni ou prezidan de la repiblik ou tonbe nan figi tout moun la. Bann ti jounalis kokorat, bann ti jounalis vòlè, bann ti jounalis grapyay, bann ti jounalis e sousou. Maten midi swa nap manje kòb on prezidan nap fon seri de tenten kounya jounen jodi a la pa gen prezidan nan lari sa sa fè n te met tèt ansanm nou jere peyi n mò Jovenel Moïse se mò k pral plis regrèt pou tout vi l sa vle di pou dosye m konnen m gen nan men m pou Ayiti kòtouni jounen jodi a la se nan Jovenel Moïse nou voye m pou dosye m konnen m gen la pou m al frape pli ta kounya la nou kraze afè m nan men m kounya nou lage m nan lanmò bagay Jovenel Moïse. Men lè Ayiti Kòtouni ap pale, lè John Colem Morvan ap pale nèg yo, yo pap janm ka konprann ki refleksyon m ap fè ak kisa m ap panse mwen menm. Lè Ayiti bon, li bon pou ou, li bon pou mwen, li bon pou li, li bon pou yo. E sa nou pap janm ka konprann nan. Lè m fè yo, yon seri de ti kokorat menm, vin anba live mwen ap joure, enben sa gen kòb la Dimitri Vorbe la fèt tonbe nan men l. Kòb lòt la fèt tonbe nan men l. Lè Ayiti bon, li bon ni pou ou zanmi m k ap dirije paske ou pa janm an sekirite vre. Lè w wè w gen pouvwa nan peyi Dayiti, menm si w te prezidan de la repiblik, se lè sa pou w plis pè tèt ou. E lè sa ou an ensekirite zanmi m, nèg ap ba w kout lame moute, ou nan dyab. Yè m ap fè yon refleksyon avèk yon nèg. M di sanble n panse Jovenel Moïse la son ti bagay piti l ye. Lè n ap pale sou bagay Carl Dieudonné, bagay Rony Celestin an. M di si gen yon mèt dyab nan peyi a, se Jovenel Moïse li ye. Paske m te okouran a via imaj seremoni misye te fè lè 19, lè 19 vèv blan avèk nèg Profane Victor yo avèk Ariel Jean Charles. Konprann? Fè tout militan ap dòmi. Jovenel gen gwo dosye nan men l zanmi m. Gwo dosye dan la repiblik nan men l. E misye son nèg ki pè tankou chat pandan se tan li fò moutre w son gwo towo li ye e pa jounen jodi a kot prezidan w nan. Se grav! Bon, se grav sa k pase a wi. Prezidan peyi w y asasinen l sou plas. Ki peyi Ayiti pandan se tan ap achte figi anbasadè maten midi swa. Aprann pa achte figi anbasadè, travay pou peyi nou. Kot madam Sisèn? Kot responsab bini an k toujou ap di Jenèf bay peyi a sekirite? Kote tout sa k toujou ap radote yo? Kot anbasad yo fanmi G5 oubyen G6 anbasadè ki federe yo a? Menm jan yo moutre G9 kòman pou yo met tèt yo ansanm nan. Kò gwoup kote nou? Yo asasinen Jovenel nan figi nou. Nou renmen l konsa, n ap tire privilèj nou de li konsa pou jere bagay entènasyonal nou pou nou nan loni, nan OEA, kont Venezuela. Espanyòl wi ki vin touye l nan atè a la. Se nèg k ap pale panyòl avèk yon anglè k pa rafine, avèk yon anglè gwo aksan. Ebyen se yo menm ki vin asasine prezidan la. Atenn prezidan de la repiblik mwen. Kot premye kot premyè baraj la, kot dezyèm baraj, kot twazyèm baraj, kot katriyèm baraj avan w atenn prezidan an? Konplo a twò rèd mesye. Gade Mario Elize kap mande si prezidan an mouri vre. Sa vle di se se pou blag live sa fèt la pandan mwen menm mwen avè w nap pale la. Anvan m fè live sa se se chache konfime a tout pwòch misye a nèg ki nèg ki manke vin nèg nèg ki chèf nan peyi a wi. Ou pral pran peyi m nan la ou pral lage l nan moman nan moman difisil sa nan kriz aktyèl la la nou pral pran peyi m nan pou n al lage l nan men bay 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 Ariel Ariel jan l rele a. Sa k pase la pi rèd kon tranbleman de tè medam mesye. Gade 2 zè di maten w ap gade yon seri de ti videyo. Mwen m pran bagay yo m panse e di ye ki vin pran gwo bawon nan zòn nan m ap gade. Fè kout fil rele minis yo, yo tout ap dòmi. Rele agoch rele adwat, yo tout ap dòmi. Rele nèg agoch rele nèg adwat, tout ap dòmi. Oh se lè m rele m rele yon gwo toryan ki nan ki nan bouda kay prezidan an. Oh misye di m monchè e pa di ye konfimasyon li ka ban mwen se ke Martine Moïse nan lopital kanapevè li pran bal. M di enben e pa avantaj si e di ye li pa di ye pa ta pral nan touye madanm moun prezidan bagay konsa. Misye voye detonasyon yo ban mwen lè m ap tande son bagay sa yo m di si se Si se pa moun prezidan an, pa gen pa gen mwayen pou misye vivan. Se lè misye voye imaj anlè, m di oh oh. Sa fèt la atè a la. Sa fèt la atè a la. Epi epi pou bon m pral m pral wè si Ayiti pap chanje. Gen bagay ki rive se pou Ayiti chanje. Gen bagay ki rive se pou nèg pa sousou ankò. Gen bagay ki rive se pou nèg sispann plenyen. Gen bagay ki rive se pou nèg sispann ranpe. Nou twò sousou. Peyi pa fèt konsa. Prezidan dominiken an pa ka asasinen la. On sèl jan l ka asasinen. Pandan l al nan meeting, de twa nèg ret anfas li koko. Antre kay on prezidan, fann tèt li a bal. Men sa yo di w lè ti nèg nwè ou ye. Ou sot nan. Mwen m toujou di nou m panse Jovenel Moïse pral bay tout kowonpi kou trèt. L ap fin pran pouvwa avè yo, epi l p ap dirije avè yo, l pral bay on leson nan la repiblik. Sa sa fè w jounen jodi a la w pa t nan janm nan radota jounalis? Sa sa fè jounen jodi a la ou te envesti nan ou fè jèn gason, jèn fanm te jwenn yon ale mye, tout t ap bò kote w. Sa sa fè jounen jodi a w t al chèche popilarite w? On pakèt ti sousou k ap ranpe, k ap vòlè, tout la se te jòmò grenn nan bouda. En konsa, ou konn prezidan pou se grenn nan bouda? Ou se pre, ou konn prezidan pou ap, pou ap, pou ap, pou ap, pou ap fè lòt mal poutèt enterè pèsonèl oubyen lòt ti enterè ti gwoup pa w? W ap leve pèp kont yon seri de nèg ki swadizan gen kòb, pandansetan menm nèg ki gen lòt gen kòb yo menm yo se alye w, ale di w, ou gon bò w ap bere, epi e menm kowonpi yo, menm gang yo, epi yon lòt gang menm poutèt li pa tèlman nan kò, li pa dakò avè w, ou fann yo. Epi w ap pase moun nan betiz tout lasent jounen. Enben, vwa w ap rete, w ap rete nan listwa. Ou ta pral ret nan listwa kòm nèg ki poubèl de listwa, kòm prezidan ki pase nan poubèl de listwa. Men kounye a w ret nan listwa kote yo pral ekri prezidan an fonksyon kèlke mwa pou l al fè wout li e manda l fini depi yon bon bout tan. M garanti w si Jovenel Moïse t ale lè manda l fini an l pa t ap tonbe. Kisa fè pil milyon yo? Kote pil milyon yo pral pase la? Hein? Kote pil milyon Jovenel fè yo? Kot yo prale? M bezwen yon moun di m kote misye prale ak pil milyon yo kounya? Pou les ingrats. Travay pou peyi. Lè w travay pou peyi, l bon pou ou, l bon pou mwen, l bon pou pitit ou, li bon pou X, li bon pou Y. Jomali an dèy. Nou konprann? Jomali an dèy pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Lòt ti gason an lan dèy la. Pil byen Jovenel Moïse yo, les ingrats pral jere yo, Martine Moïse, tèl bagay, anyen k serye. Pa batay, pa travay pou pòch nou mesye, travay pou peyi. M p ap ret avè nou non. Nou konprann? M p ap rete avè nou. Tout 9000 moun ki nan live BBJ Entènasyonal yo, nou pral jere plis detay, plis enfòmasyon sou kesyon kòman bagay sa prepare, kiyès ki dèyè l, ki kote mèsenè yo fè, kiyès ki ba yo wout pou yo pase. Nou pral jere tout bagay sa yo. E aktyèlman la, tout minis okipe nèt. Tout minis nèt pa lib la menm, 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 menm. Tout sa pèl koko, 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 koko. Ale di sa yo pral fè. Youn talè a m ap pale, li di m ke, men sa yo t anvi fè a, yo t anvi touye prezidan, yo touye l. E pa sa, e pa vrèman yo t anvi touye prezidan. E pa konsa, se politik k ap fèt. Pou moun l ap bon an, n ap wè pou kiyès l ap bon. Sa fè m plezi mezanmi, ke m al chèche plis enfo pou nou, e m ap vin ak tout detay pou nou. Ayiti Kòtouni pli ta, e a byento.